Bonjou, bonswa fan mwen yo, mwen di Bondye mèsi, mwen di nou mèsi poutèt nou abòne a chanèl sa, nou fè kè m kontan, nou ban m thumbs up lan, e nou kite kòmantè mwen, sa fè m plèzi anpil. Chak fwa m wè nou pase sou chanèl mwen an, ooh, nou kite yon lajwa nan kè m. Wi. Ah, bon. Pou m antre nan manman koze a ki se anbago fanm yo bay la. Anbago fanm yo bay la se kisa l ye menm? M te gentan eksplike ke fanm ba w anbago se kisa l ye. Gen plizyè rezon ki ka pouse yon fanm ba w anbago. Anbago a, an premye lye, m ap dekri l tankou yon fanm ki pa vle bay yon nèg e ki an m te ka di sa la anyen, sa vle di antanke fanm li pa vle bay nèg la pati jenital li, sa vle di al nan rapò seksyèl avè l. E an sa ye. Premyèman, anbago a li menm, fi an ba ou l pou plizyè rezon. Premye rezon ki fè l ba ou l, se paske e ou di l yon bagay ki pa fè l plèzi, ou fè l yon bagay ki pa fè kè l kontan, oubyen tou, li menm nan may li, li pa renmen w ankò. Sa ka ladan l tou. Ou konprann? Mesye, anbago a, li pa bon pou nou, mesye. Lè medam yo ban nou l. Men tou, nou sipoze fè travay nou byen pou medam yo pa ban nou anbago. Anbago a, ki danje ki gen ladan l? Danje ki gen nan anbago a, lè ke fi an ba w anbago a, pou li menm li panse se yon byen l ap fè pou tèt li, tandiske se yon mal l ap fè. Se lè w bay nèg la anbago, se deyò w voye l ale. Se deyò w voye l ale. Kounye a, lè yon lòt fanm pran l nan men w, ou pa bezwen ap kriye, ou konprann? Ou pa bezwen ap kriye paske e ou te gen l nan men w, ou kite l ale. Speak up, ou konprann? Something doesn't work well, just speak up. You know, si yon bagay pa mache byen, just pale, ou konprann? Pale. Lè w pale a l bon, paske anbago a pa bon. Se lè w bay anbago a l pa bon pou ou, antanke fanm, li pa bon pou nèg la tou, paske w ap voye l deyò, w ap voye l deyò, lè sa ou menm, lè l al deyò ou pral di l se vagabon. Ou konprann? Ou pral di l se vagabon, se yon voryen, li pa t renmen w, li pa t vle w, epi se pa vre. Se pandan ke w ap ba l anbago a, men ou panse se yon bon bagay w ap fè, epi se yon mal w ap fè tèt ou. Si l al deyò l pran yon maladi, kote l ap pote l? Ba ou menm l ap pote l. Si ke ou menm tou, ou chwazi kenbe sa twòp, si fwaye w arive kraze, pa bay moun chay, pa bay dyab pote chay, pa bay moun pote chay, e pa bay fanmi pote chay. Paske nou gen yon mès, nou gen majorite fanm, pou m pa di tout, yo gen yon mès. Lè nèg la fè yon bagay oubyen di yon bagay, m p ap pale a moun sa, m p ap sesi, m p ap sela, m pa nan sèk moun sa, ou konprann, moun sa twò sesi, twò sela. Non. Ou sipoze pale. Yon bagay pa fè w byen, asire w ke nou pale. Lè nou pale, n ap jwenn yon solisyon. Pa di w padone li, si l mande w padon pou sa l te di oubyen sa l te fè a, epi w di w padone l, epi anndan kè w la, ou toujou kenbe l la, anndan kè w. Li pa bon. Ou konprann, medam? Anbago a, men kijan nou jere sa. Tankou lè w gen, lè ke w gen pwoblèm a mari w, ou chwazi pa ba l fanm, ka gen rezon, m ka konprann. Pafwa l bon, pafwa l pa bon. Nan, m kwè apeprè, apeprè 10 pousan petèt ki ka pa bon. E ki ka bon lè w bay li. Men tout lòt pousantaj yo, li pa bon. Ou konprann? Se pale. Depi w pale, e w ap ka, kijan m te ka di sa la, w ap ka jwenn yon solisyon avèk sa. Ti anbago pa bon. Men, mesye yo, renmen madanm nou. Medam, renmen mari nou. Si yon bagay pa mache byen, asire ke nou pale. Lè nou pale, n ap jwenn yon solisyon. Anbago a, men kijan pou trete l. Lè ke ou santi ke ou pa alèz, sa ka rive ou gen dwa pa nan po w, ou gen dwa jou a, ou pa santi w nan ou menm pou pa, pou bay moun nan fanm, sa vle di fè sèks avè l. Pale avè l, ba l rezon an. Pa chwazi fè l pou inyore l, pou imilye l. Okontrè, pale avè l, di l. Ka rive tou moun nan se yon vakabon fini. Ou konprann? La, ok, anpil fanm konn bay nèg anbago nan sans sa. Se lè nèg la vakabon, fanm nan pa gon san pou li, anyen pa mache nan li pou li. Ou konprann? Antoulèka, medam, anbago a pa bon. Anbago a pa bon menm, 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 menm. Se, lè w bay li, se yon gwo pwoblèm li ye pou nou menm, mesye, paske w konnen, nou pa neglije ti souse nou, ou konprann? Nou pa neglije l. Se ban nou l, ou konprann? Se konsa nou ye, nou menm gason. E, jan m di nou an, asire ke nou pale. Depi nou pale, pap gen afè anbago. E lè fini tou gon lòt pwoblèm tou gason yo genyen. Yo peng! Ooh, yo peng! Yo peng! Gen de gason, pòch yo pa pou fanm nan. Y a goumen avè w menm. Imajine w si w di. Hein? Kòman ou vle pou fanm nan pa ba w anbago? Si bouch ou sal, ou pa respekte fanm nan. Kòman pou fè l vle pou l pa ba w anbago? Hum? Lòt koze tou ki konn koz anbago se repwòch. Ou konprann? Repwòch nan tout sans. Li pa bon, mesye. E l pa bon, medam. Kite lepase dèyè. Ou konprann? Kite lepase dèyè. Pa retounen sou sa k te pase. Medam, m ap di nou ke, tanpri, asire ke nou konprann mari nou. E pou mari nou konprann nou. Si yon bagay pa mache, si yon bagay pa mache, asire ke nou pale. Lè nou pale, li bon. Lè nou pale, nou jwenn solisyon. E lè nou pale, tout bagay mache byen. Asire ke nou pale. Tande medam, m avè nou wi. Nou subscribe, ban m thumbs up la, epi kite kòmantè mwen. Silvouplè, kite ti kòmantè, paske se avè nou m ap travay, se pou nou m ap travay, nou sipoze ban m kòmantè, epi m ap replay nou back. Ou konprann? M pa gen pwoblèm. A vle di lè m sot travay, ou konprann, m monte sou òdinatè m, blablabla, epi tcheke comments, ou konprann, kiyès ki te kòmantè mwen, ou konprann? Epi pou m replay nou back, ou konprann? Epi pou m kite ti kè a pou nou. Konprann? Medam mwen yo, one love. Mesye yo, respè. Ebyen ok. N a kwaze nan yon lòt videyo. Bye bye. Mwen renmen nou anpil. Bizou. Pou medam yo, mesye. E pa pou nou non. Ok.